Genyen toujou avèk kesyon lapolis, arestasyon ki mennen pandan wikenn nan la, nan plizyè kote nan peyi a. Lapolis la vrèman, wikenn nan la te gen bagay nan men l wi. Ebyen, ajan polis nasyonal Dayiti ki afekte nan komisarya Sen Rafayèl, yo pwosede samdi ki te 8 fevriye a la ak arestasyon 4 endividi ame, pami yo gen yon fanm yo sispèk yo nan kesyon yo ta gen enplikasyon nan vyòl ansanm ke yo met yo ta konplis de sa, kont 5 fanm nan komin Piyon, nan nò peyi a, premye fevriye ki te pase a. Se nan dat sa, men kesyon vyòl la te rive fèt sou 5 fanm, men se 4 endividi ame ladann te gen yon fanm ki ta gen enplikasyon nan sa. Sispèk yo, yo reponn kesyon, yo reponn nan non de Jean Baptiste Jean Marie, se konsa n ap bay non yo, Jean Marie Jean Baptiste, Jean Baptiste Jean Marie ki gen 24 lane, gen Mackenson Frezin ki gen 27 lane, Johnny Concial alyas Kesner ki gen 33 lane, Marie Lourde Jean Baptiste, fanm sa a ki genyen 35 lane, ki nan asosyasyon sa a. Selon enfòmasyon ki vin jwenn nou nan radyo Mega, arestasyon sa a li fèt nan anviwon 9 è nan maten, swit avèk sa n rele yon ankèt polisyè. Daprè tout travay lapolis genyen, li li menm te mennen ankèt pou l kapab poze lapat sou endividi sa yo. 4 prezime vyolè sa yo, yo te gen nan men yo yon zam fabrikasyon atizanal, yo te genyen 2 katouch kalib 12, 3 sachè ki te ranpli avèk sa n rele mariwana ladan yo, e anpil lòt bagay nan men yo kòm materyèl. Aprè arestasyon sa, 4 prezime vyolè sa yo, yo te remèt yo bay otorite jidisyè yo nan komin nan, e yo transfere yo nan pakè Gran Rivyè di Nò. Yon lòt kote, lapolis nan Dèlma pwosede samdi aprèmidi arestasyon yon prezime bandi ki pote non Sicard Billy pou enplikasyon prezime li nan sa n rele asasina ki te fèt nan Kanaran, nan antre nò peyi a sou yon polisyè, non jiskaprezan yo poko kapab idantifye non polisyè sa. E lapolis li menm tou apreyande avèk sa n rele Wi se polisye nan komisarya Dèlma 33 ki te arete sitwayen sa a, li menm ki se Sicard Billy, ki li menm te enplike nan asasina yon polisyè nan Kanaran. Te genyen opozisyon an tou, yon pati ladan l ki te sou beton an vandredi pase a, men yo pa t fè resèt. Yo pa t fè resèt. Men boukle flè sektè demokratik la te anonse y ap vin depoze a tou, pa t rive fèt. Sou inisyativ ansanm òganizasyon politik ki nan opozisyon an, ou te m te mande w sa, wi. Lè yo te di gen pakèt sesi sela, bay Abel Louis, te mande konbyen moun k ap nan lari a. Wè, m te di w sa, ebyen si m ta desann la, m konte 1, 2, 3, m t ap gade konbyen. Sou inisyativ ansanm òganizasyon politik ki nan opozisyon an, Konbit Politik Sendikal ak Popilè, Molegaf, plizyè dizèn manifestan te pran lari a, nan lide pou di non ak fenomèn ensekirite sa k blayi kò l tout bon vre nan peyi Dayiti, epi yo kontinye egzije depa chèf leta peyi a Jovenel Moïse sou pouvwa a. Manifestasyon sa soti sou Channmas pou al bout Kafou Ayewopò. Nan pakou yo manifestasyon an te, manifestan yo menm te boule plizyè kawoutchou, tankou nan zòn Nazon. Jounen sa te make relans mobilizasyon kont pouvwa an plas la, daprè youn nan pòtpawòl ansanm òganizasyon politik ki di tèt yo nan opozisyon an, Saint-Fleur Edouard Josué Mérilien, yo menm yo te pale avèk Alix Gauthier. Ann koute. It's 6 o'clock. Jounen jodi a nou konstate gon ensekirite deta k ap ogmante, gon kidnaping deta, kidnaping deta a, prèt pa epanye, pastè pa epanye, elèv lekòl pa epanye, ouvriye, travayè, travayèz, pè tout nenpòt sitwayen pa epanye. Ebyen, jounen jodi an, pou ke nou debarase n de kidnaping deta a, pou ke nou debarase nou de ensekirite deta a, pou ke nou debarase nou de Jovenel Moïse kòm enkapab touye malentansyone, donk se tout sitwayen yo endistenkteman ki dwe leve kanpe sou tout teritwa nasyonal la pou n jwenn depa Jovenel Moïse, paske Jovenel Moïse c'est le mal absolu. Anpil moun te kwè nan dyalòg. Donk, lefè ke anbasad amerikèn atravè nons apostolik la te inisye yon dyalòg, ebyen anpil moun nan wo eta majò opozisyon an te kase mobilizasyon an pou yo te ka dyaloge. Men nou menm nan Ansanm dè zòganizasyon politik de lopozisyon, nou pa t kwè nan dyalòg la, nou te di se mobilizasyon an ki dwe kontinye. Kòm yo te toujou di e dan devan nou ye, nou te fon kalme. Men jounen jodi a 7 fevriye a, nou relanse mobilizasyon an pou bon. 7 fevriye jounen jodi a se mobilizasyon, le 14 fevriye se mobilizasyon. Mobilizasyon kont kidnaping, mobilizasyon kont ensekirite, mobilizasyon kont lavi chè, mobilizasyon jeneral pou n jwenn depa Jovenel Moïse, paske nou te toujou di pa gen okenn dyalòg ki posib avèk Jovenel Moïse. Jodi a se 7 fevriye, se yon dat istorik nan batay pèp ayisyen pou libere peyi a e konstwi yon Ayiti kote pou n ka viv tankou moun. Donk, jodi a, aprè yon tan nan kalmi, se relans mobilizasyon an ki ap fèt la a. E nou di tout moun, nou gen randevou dimanch pwochen, nan kad mach kont ensekirite a, pou nou kontinye pran lari a, jiskaske nou jwenn sa n ap chache a. Men, li pa gen bilan. Bilan ki gen an, se yon bilan katastwofik li ye. Se yon bilan grangou, bilan asasinay politik, se yon bilan kidnaping, se yon bilan kòripsyon. Donk, li pa ka bay bilan. Li pa gen bilan. W ap koute Radyo Mega, gwo radyo a, li fè 6 è. Radyo Mega se pi gwo rezo radyo ayisyen gen sou latè beni. W ap swiv premye randevou Mega Maten pou semèn sa, medam, mesye. Yon jounal, dezòmè peyi a yon grenn jounal li gen, li rele Mega Maten. N ap kontinye avèk ansanm òganizasyon politik de opozisyon an, non sèlman ki soti la e pale de relans mobilizasyon, men n ap raple, yo pa fè resèt. Wi, yo pa fè resèt. Konsta kolaboratè nou Alix Gauthier te kapab vrèman konstate la sou Channmas la. Kisa k ap pase opozisyon an konsa? Èske yo ta miltipliye estrateji yo? Èske vrèman batay la kase nan men yo pa rapò avèk yon ansanm de lòt nèg k ap defann lòt bagay, ki gen lòt enterè? Se anpil kesyon n ap poze e si e sèten ansanm nan. Gen k nan dyalòg, gen k nan dyalòg. Gen k nan dyalòg kale, gen k nan dyalòg la tou k pa vle parèt tèt yo. Direkteman de fò madanm Lalime chita avè yo avan, fò madanm Lalime te chita ak yo. Chita avè yo. Gen k te di yo pa vle pou se nan nonsyati la tou dyalòg la fèt. Ou pa konprann? Yo vle se lòt kote. Yo vle fò madanm Lalime chita avèk yo avan dyalòg la fèt. E yo vle tou se pa nan nonsyati la. Kòmsi twòp je ak wè yo. Gen lòt moun ki mande lòt bagay tou wi. Yo di konsa yo pa vle kòmsi dyalòg la fèt epi laprès ap pale de li. Non, fòk bagay la fèt avan. Kòmsi avan bagay la vin fèt la. Avan, kòmsi avan bagay la nan laprès. Fò yo gentan yo menm gentan antann yo, menm si laprès ap pale anpil, kèlkepa yo konnen sa k gentan fèt deja. Ou pa konprann? Nou tout nèt nan dyalòg wi. N ap toujou rete, n ap toujou rete avèk ansanm òganizasyon politik nan opozisyon yo la. Nou pral gen pou n koute Abel Lereston ki se youn nan pòtpawòl ansanm nan. Jan n di la, Abel Lereston li menm kwè fòk prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa yon mannyè pou popilasyon an kapab rale yon souf. Abel Lereston anonse yon lòt jounen mobilizasyon pou dat 14 fevriye k ap vini la, pandan l ankouraje pèp la leve kanpe pou jounen sa kapab yon reyisit, toujou nan lide pou egzije demisyon prezidan Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Ann koute Abel Lereston pou plis detay nan mikwo kolaboratè nou Alix Gauthier. Nou te lanse relans mobilizasyon an, paske jodi a la se 7 fevriye 2020, ki ta fè Jovenel 3 zan sou pouvwa, 3 zan de la wont, 3 zan de krim anndan peyi a, 3 zan pwodiksyon nasyonal la kraze, 3 zan kote pa gen yon bilan pozitif pou Jovenel Moïse. Se poukwa lansanm òganizasyon politik de lopozisyon te lanse mobilizasyon pou jodi a la, pou nou te moutre avèk kominote entènasyonal la ke Jovenel pap dirije anyen, Jovenel pa gen lejitim popilè anndan peyi a pou l kontinye bat peyi a. Se poukwa ankò revandikasyon nou yo rete la menm ke depa Jovenel Moïse sou pouvwa a. Jovenel Moïse pa kapab pou nou antre nan yon tranzisyon de ripti kote pral gen yon jij de la kou de kasasyon ki va pran tèt pouvwa a. An menm tan pou n al poze pwoblèm ekonomik, pwoblèm sante, pwoblèm jistis anndan peyi a, pou ka gen vrèman bon pwosè fon Petro Caribe a, pwosè masak Lasalin yo, pwosè Belè, pwosè Lasalin, pwosè Maryani, etsetera. E poukwa lansanm òganizasyon politik de lopozisyon pran beton an jodi a la, malgre moun pa konprann, men jodi a se lanse nou lanse, n ap la ankò le 14 fevriye. Pou nou mobilize jiskaske popilasyon antre nan konsyans yo, twòp krim fèt nan peyi a, twòp san koule, nou di aba ensekirite, aba lenjistis, aba gouvènman defakto sa. Vwala, Abel Loreston, medam, mesye. 7 fevriye 2017, 7 fevriye 2020, egzakteman 3 lane depi prezidan Jovenel Moïse ap mennen bak peyi a pandan 3 lane sa, li gen sou pouvwa a. Kisa chèf leta reyalize? Ki bilan l? Josué Belamour. Bilan katastwofik, bilan mèg, divès sitwayen nan kapital la pa t manke mo pou kalifye bilan 3 lane reyalizasyon prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Pou Pòtoprensyen sa yo, kondisyon sosyo-politik ak ekonomik peyi a vin pi mangonmen sou pouvwa Tèt Kale dezyèm vèsyon an, san konte fenomèn ensekirite a k ap vale teren nan sosyete a. La question de la caravane changement, jiska prezan, anpil moun ap tann chanjman sa yo poko janm wè l. Anpil zòn nan peyi a pa gen kouran. Par contre, la priorité du président, se te elektrifye tout zòn nan peyi a nan 24 mwa. An gwo, se yon bilan ki katastwofik. Popilasyon an li vin apovri davantaj. Tout pri pwodui premye nesesite yo ap ogmante. Donk se yon enflasyon ki galopant. Sur le plan économique, c'est catastrophique. Sur le plan sécuritaire, c'est encore pire. Président fè 4 pou mwen, il n'a pas réussi. Enstitisyon nou yo pa fò. Pa gen anyen an tèm de bilan pozitif pou le président de la République. Le président de la République a échoué. Pwojè karavàn se pa anyen. Ekonomi peyi a kraze. Sur le plan social, moun Site Solèy kontinye ap viv menm jan y ap viv la. Donk depi ekonomi an tou, li pa bon konsa, donk ou gentan konnen sur le plan social kòman sa. Pou mwen m pa gen bilan. Ensekirite a li fin anraje. Kounye a w tande y ap kidnape moun pou 15 20 mil goud. Jovenel rete la toujou. Sensèman m pa konn sa l ap dirije. Yon lòt kategori sitwayen ki di y ap sipòte pouvwa, yo menm tou eksprime kèk ensatisfaksyon sou reyalizasyon 3 lane prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa a. Men yo ankouraje chèf leta a kòmanse poze bon jan aksyon nan enterè popilasyon an pou sove rès 2 lane manda l la. Nou pa gen yon bilan pozitif. Nou dwe gen kouraj pou nou di bagay la pa t ale.